Epi m mande grann Brigitte pou l fè m kite bouzen. Sa serye, li bouzen twòp. M pa ka gen sèl nèg konsa. Grann Brigitte, fè m kite konyen. Nou mande lapè, sekirite nan peyi a, e sa n ap mande grann Brigitte sèlman. Lapè, sekirite. Grann Brigitte nan fyèl mwen la. Tout vòlè w ap pete pa vòlè. Sa ke n ap mande. Epi m pese mwen la fyè, la fyè, pese mwen la fyè. Tout sa k pa bon anba men w, menm lè w t ap travay yon kote moun nan vin pou w bagay ou pa konn sa k anndan vant ou. Grann Briso. Bay misye tonbe. Bay misye tonbe, bay misye tonbe. Ya ou tonbe. Gen moun k ap mande bwa sab yo, mi a sab yo, yo te gen poze l kesyon, men misye la. Malèn bouji, nou wè kiyès ki la. Li ba ou. Si n ap poze yon kesyon, ka kanpe. Nou pa bezwen ti nou avanse. Pa di ap fè tèl bagay, fè tèl jan. Monchè, yo, mwen kite kò m. Pale, e nan men sa m ap fè. Bay dan, mouvman dan. Bay zoom ou menm, m p ap kouri non, l ap tou mòde m. Kamera ok, depi. M p ap menm gade. Gade dan, ba li zoom. Èske n wè? Ba li zoom, zoome l. Anben, si w te wè m t ap sou byas, men m pa fè byas depi m la, m pa. Yo. Yon pyès ki fè m gade 5000 as. Depi m maten, m pa fè byas. M pa vini sou byas. 5000 as, yon pyès ki fè m gade depi maten. A pyès sa m pa jwenn anwen, m pa jwenn zete anwen. Se lè pou m te bobosye, se zime pou m te vire, pou m te bobosye, m vin bobosye. Anpil moun vin nèt gason, wi. Konbyen? Anpil moun vin nèt gason. Non, se lè a m vin bon gason, m vin bon gason epi m vin dyanm. M bon gason. Si w wè m on ti jan fyèt, se kote m te antre nan vye m, m te pase nan dyaz, se sa k fè m vin fyèt jodi a. Kòman w wè fèt Gede ane sa a pa rapò ansanm avèk lòt ane ki te pase yo? Fyèt la pa nan syans mwen, li manke nan syans mwen. A vle di m manke lòt midyay. Yo kite simityè a tou syèl, lè m ap vin isi an, lè m ap vole pye m, m ap pyase kyosya. M ap pyase paske atè a gen zimi wi, atè a twò syèl. M ta renmen pou yo byen pyòpte l lè m ap vin an kyè pou m ap pase pye m. Gede, apa nou. Demere pye m. Gede, kote piman w? Nou pa wè bokal piman w nan men w. M pa janm pase san miday sa. Paske ou konnen m fyèt, se tanzantan m ap mete ti miday sou mwen pou ka fyè m. Paske kote m te ye a m te fyèt. Enben, bon ti piman, bon ti. A ki gede nou ye la? A kèmyè? Kòman gede a rele? Zèl mangèt makwa gwo zozyo. Kòman? Gwo zozyo. Zèl mangèt makwa gwo zozyo. Zèl mangèt. Zèl mangèt makwa gwo zozyo. Ou tande byen m di w? Konsa gede a rele? Zèl mangèt makwa gwo zozyo. Lage l nan cho! Misye di w pa piman vre. Mete l nan cho! Afè wazan. Tande? Lave je w, lave je w, lave je w, lave je w! Lave je w! Sèl bagay m ap di, se si peyi m nan ap kraze vre. Paske m wè sitiyasyon fèt la kòmanse la, pa gen moun k ap fè w vann anyen, pa gen anyen, nou rete la nou pa gen sekirite, pa gen anyen paske lemond antye ap vizite pou yon gwo fèt konsa nou gen lakay nou tankou vodou. Epi pou nou wè jounen jodi a la, tout bagay rete plèt ap pale, pa gen moun ki fè anyen, sa vle di ou wè moun ap antre, moun ap sòti, grangou ap touye w, lamizè nan bouda w, ou pa ka manje, ou pa ka bwè, ou pa ka viv. Mwen sèl bagay map mande mwen menm kilè peyi m nan ap demare paske kilti mwen menm mwen konn fè fò nou ka gade m byen pou n wè sak kote m kanpe paske fidèl artizana map vann pa gen anyen kap mache la lè w gade pou byen petèt pou wè nan yon peyi moun ap viv wap viv a kè sote w pa ka dòmi depi l fè katrè mwen menm mwen moute bwa se mwen atistik kilòt ki di sa m pa konn depi kilè m fè yon ti kòb m ta al Santandre m pa ka ale m rive nan yon faz m pa ka fè kòb paske peyi a kraze. Se pou nou tout pran desizyon pou di mezanmi èske nou ka rete nan sa nou ye la jounen jodi a la? Paske vi a pa ka viv konsa. timoun pral lekòl, granmoun fò manje, vire tounen ou pa gen lopital, ou pa gen dlo, ou pa gen anyen, peyi a fini. Yon sèl bagay ke m ap di, mèsi Bondye ke m wè jodi, m wè demen avè lè sen, avèk mò yo. Se yo ki fè m kanpe la jodi a, m ka pale pou yo. Mwen m se yon atizan. M pa konn depi kilè m fè yon pyès. M konn al fanmi pou m bay manje, menm atè la. Epi si yon moun bezwen regle tansyon w, ou ka vin nan La Fleur du Chêne nan, epi e la baz mwen ye. Ou bezwen m, men foul la pral desann la, epi rara m ap vini la, epi moun ki bezwen bagay pou achte, vin la. Paske kilti lakay nou jete l pou n ap ranmase malpwòpte etranje. Jounen jodi a, gade nan kisa nou tonbe. Gad nan sitiyasyon nou tonbe, yon peyi chawony konsa m ap viv. Yon sèl bagay ke m di, ayibobo pou tout jounalis ki la. M pa konnen moun ki, m pa konn moun sa yo. M pale de kilti, m pa pale de moun sa yo. M pa konnen si yo la. De peyi m ap pale. Fò peyi m demare. Fò peyi m ka ap viv, fò m ap manje, fò m ap bwè, fò m al lekòl, fò m gen inivèsite, fò m gen tout bagay, fò m gen dwa lasante. Paske peyi a kraze nan men nou. E nou tout ki pou di yon mo. Si ke n pa di yon mo, peyi a p ap avanse kote n vle rive a. Se sa nou vle. Paske nou gen papa bawon k ap travay pou peyi a la. Paske pa gen egare ankò anndan sosyete a. Nou tout granmoun lakay nou. Nou p ap ka kite moun ap mennen nou, ni ap manipile nou. Lage sa atis. Ou pa vin rete la. Ane a pa bon menm. Pa gen kòb, pa gen anyen ki fèt. Ou wè, si w yon moun ki vin la, konnen pou bon plezi. L abitye vini, l vini. Men pou le moman la, pa gen anyen k ap regle anndan sosyete a la. Paske tout nèg tèt anba, yo zonbifye nou pi mal pase yon mouton. Mwen menm se yon egare, m pa konn anyen. M al lekòl, m aprann metye, m ap brase, m pa ka fè yon goud. Paske mwen nèg sa avoka, mwen menm toujou nèg sa. Nou vann, nou vann, nou vann papye nou, nou pa vann tèt nou. Sa rele, sa rele, sa rele, sa rele komedyen, atis ki kilòt. Bon zonzon, pa gen woy! Depi w pa gen kòb ou pa ka fè anyen. Peyi a mande, gade men lajan peyi a mezanmi. Yo pa itilize l ankò kounye a peyi a kraze kounye a se yon kesyon de tout bagay an ameriken, tout bagay an goud. M ap mande mwen menm kilè, kilè peyi a ap delivre, kilè n ap sòti nan sa nou ye jounen jodi a la. Gade yon mizè anndan yon sosyete. Granmoun pa ka manje. N ap dòmi nan tout lari, menm san bon tenèb m ap dòmi, m pa gen kay. E nan lari m dòmi, e chen lari m ye. Depi se 9 è m moute bwa.